Senyè ki gen tout pouvwa, mwen vini devan w ak kè m lou, ak lespri m boulvèse. Senyè, anpil paran ap viv nan angwas ak laperèz fas a mond sa a ki ranpli ak vyolans ak ensètitid. Senyè, mwen enkyete. Mwen pè akoz move nouvèl ke m ap pran chak jou, timoun ki an danje, vi moun ki demoli, fanmi ki detwi. Mwen pè pou timoun mwen yo, mwen pè voye yo lekòl, pè wè yo k ap grandi nan yon mond kote rayisman ak vyolans sanble ap domine. Senyè, mwen soupriye w, lonje men pisan w sou pitit nou yo ak sou jèn yo. Pwoteje yo kont tout sa ki mal ak pèlen lènmi an. Entèvni nan lavi yo, ranpli kè yo ak lanmou, lapè ak sajès. Kenbe yo anba zèl ou, lwen vyolans, dwòg, zam ak move enfliyans. Senyè, nou konnen dyab la ap veye, li vle devore ak detwi jenerasyon sa ki se lavni nou. Men ou, Senyè, ou pi gran, ou pi pisan, ou pi fò. Entèvni nan lavi jèn k ap viv nan mond sa. Klere chemen yo, voye zanj ou antoure yo epi gide yo sou wout ki mennen nan sa ki byen. Ba paran yo fòs pou yo rete fèm nan lafwa yo nan ou, pou yo pa tonbe nan lapèrèz, men pou yo kontinye priye ak edike pitit yo daprè chemen ou. Seyè, ranpli kay nou ak prezans ou, pou chak timoun ka grandi nan anviwònman kote nou ka santi lanmou ou. Seyè, mwen mande w tou pou manyen kè otorite yo, moun k ap anseye yo, ak tout moun ki gen enfliyans sou jèn nou yo, ba yo sajès ak kouraj pou yo pran desizyon ki va prezève lavi epi pwoteje sila yo ki pi vilnerab yo. Pou m fini, Seyè, kalme kè paran yo ki ap viv nan laperèz. Ba yo asirans, ba yo fòs, epi ba yo lapè ki depase tou sa lòm ka konprann. Nou remèt pitit ou yo nan men w, paske se la yo pi an sekirite. Nan non Jezi ki gen tout pouvwa mwen priye w. Amèn.